Hello guys, kòman nou ye? Se Fred ki ansanm avè nou e se toujou yon plezi pou m pote ti videyo sa yo pou nou, pou nou pale de sa k ap pase nan peyi Ozetazini, konsa tou Ayiti. Pou moun ki pa fè konesans ansanm avè m pou la premyè fwa, again non mwen se Fred. Mwen menm se yon realtor nan Florid, nenpòt moun ki bezwen achte kay, mwen kapab ede w. Mwen menm se yon tax preparer, si w bezwen fè tax ou, ou bezwen yon moun pou fè konfyans, ou kapab rele m. Konsa tou si w bezwen fikse kredi nenpòt ki kote w ye, depi Ozetazini mwen kapab ede w. So guys, sa mwen pral di yo, yo vrèman tris, men m kapab di ke m te pale de yo, e m te di nou egzakteman ki sa k pral pase nan videyo mwen te fè nan semèn pase an. Kòman nou ye? Salut, nenpòt ki kote n ap gade m, e nenpòt ki kote n ap tande m tou. Paske gen moun se sou gwo televizyon yo gade m, and then pou tout fanmi mete, pou tout fanmi rasanble pou yo tande sa Fred gen pou di, sa Fred pote jodi an. Ebyen jodi an, m ap di nou jodi an se Memorial Day, and then tout moun ki te, ki gen yon moun ki yo pèdi, m ap di yo condolences, and then m ap di yo of course, pran kouraj, and then n ap nou, paske se yon ewo pèdi nan moman sa. So, lòt bagay m vle pale de li guys, stimulus yo toujou ap tonbe. Mezanmi gade moun ki gentan la vin tande sa Fred gen pou di. Èske nou renmen m? Si nou renmen m mete love pou mwen guys. Nou pa ka nou tout depi moute Fred live epi nou pa janm ba Fred yon ti love. Gen moun menm di yo pa di Fred good morning. I mean Fred good afternoon oubyen good morning oubyen salut mezanmi. Si nou renmen m just di m sa. Oh oh. Mezanmi Fred fenk moute la, Fred fenk parèt. Tout moun sa yo gentan woup, gentan vini. Bagay pou nou fè m timid wi. Jan m renmen timid deja. Kòman nou ye guys? Avan m pale de stimulus, m ka, nou ka remake gen gen anpil, gen videyo k ap sikile sou entènèt lan, kote ke yo montre anpil Ayisyen ke yo depòte e y ap kontinye depòte. Konbyen moun la ki sonje avan sa te menm rive menm? M fè yon live lòt jou, m di, hey! Guys! Si nou gen moun ki nan wout Chili, ki nan wout Brezil oubyen ki Meksik, di yo rete, poze pa vini. Paske yo pral gen yon bagay ki pral fèt. Èske nou sonje Fred te di nou sa? Èske nou pa sonje Fred nan yon live Fred ap fè, Fred di bagay yo kòmanse, pral kòmanse chanje pou moun k ap sòti Brezil, Meksik yo? Èske nou sonje live sa guys? M bezwen pou moun di m wi m sonje. Lè m t ap pale de bagay imigrasyon, lè m t ap pale de lè jan nèg yo, jan yo te bay Texas lan, gen yon pil Ayisyen moun pa te janm konnen ki kote yo te fè, men yo pran yo depòte Ayiti, pa gen moun ki te janm okouran, pa gen moun ki te janm konnen bagay sa yo. Èske nou te sonje bagay sa guys? Si nou sonje leve men nou anlè. Paske m te fè yon gwo live sou sa lòtrejou la ki pa menm gen anpil tan, m di guys, sa yo rele Title 42 an ki te bay Joe, Uncle Joe t ap eseye kanpe li, a wè, men mwen di, wè, Clifford di l sonje. Wi m sonje m t ap pale de sa, Title 42 guys, nou bliye bagay sa, lè m ap di nou gen yon seri de moun, bagay yo pral pi grav nan jou k ap vini yo, lè m di gen anpil moun yo pral depòte, gen anpil moun yo pral rele fanmi, rele di yo rete, rete, rete fon ti poze. Ebyen guys, si nou pa tande, mwen lè m pale, mwen se Washington mwen jwenn enfòmasyon m. E lè m pale se sèl mwen ki te pale de sa wi. Pa gen moun ki te pale de sa. Se isi an pou nou pran enfòmasyon. Lè m te kanpe m te di guys, yo fenk deny Title 42 an, men kisa pou nou fè. Di moun yo fon ti poze. Moun Chili k ap antre, k ap sesi, k ap sela, fon ti poze, fon ti relax. Ebyen guys, yo pa tande m. Nou wè konbyen Ayisyen yo voye ale la a? Nou pa wè kantite yo? Yo, m pa gen chif yo. Men, e pa de Ayisyen non yo fenk depòte la. Fenk fenk depòte yè oubyen yè, I think that was yesterday. Yo fenk depòte anpil Ayisyen. Poukisa? Paske yo pa tande m. Yo tande lè Fred ap fè live, pou yo menm yo panse like lè m pale, se vle m pa vle yo vini, oubyen a monchè sa misye ap pale konsa. Mwen lè m pale guys, I can get in trouble. Paske gen seri de enfòmasyon nou wè m ap ban nou, yo pa nan nouvèl. Èske konbyen fwa m ban nou enfòmasyon ki pa nan nouvèl? Title 42 an pa te nan nouvèl non. E mwen menm, lè m al Washington yo ban m enfòmasyon, m di, hey! M pa ka pa di moun mwen yo sa pou yo poze. Epi sa w tande an, m vin la, m fè yon live, m di guys poze. Paske gen yon jij, m te menm bay non jij lan, m kwè e pa jij Robert, yon bagay konsa. Uncle Joe t ap eseye pou l wè ki sa l ka fè pou li kanpe avèk bagay Title 42, paske Title 42 an, ki sa l ye guys? Se yon lwa Trump te vote. nan lwa, Trump di konsa depi yon moun imigran ilegal ap antre nan fwontyè a, rapid vit voye l ale. Pa nan mwen de inèdtan voye l ale. Kote l sòti an. Se sa lwa a te di. Men gen yon pwasès isi an, depi moun k ap vini ilegal, and then espesyalman k ap ki vle aplike pou azil oubyen asylum, yo sipoze antre pou yo tande yo, and then lè yo fin tande yo, sa se pwasès legal lan, se pwasès legal lan. Pou tande yo, epi lè w fin tande yo, kounye a la ou pral pran yon desizyon, èske moun sa a, ou pral kenbe l nan peyi an, oubyen èske se moun yo pral depòte. Ebyen kounye a la ankò yo di non moun sa yo depi se ilegal yo vini nou pap menm tande yo menm, se voye yo ale. And then, bagay, paske bagay lan cho, guys, lè yon bagay cho konsa Washington, bagay nèg yo ap pale, l ap fè deba. Of course yo pral kòmanse faksyon. Se pou nou te fè yon ti poze, relax. Paske yon bagay pa ka fenk sòti semèn pase an, yo, yon jij kanpe l bloke title 42, epi w ap still foure tèt ou nan fwontyè a, kisa w te vin chèche? Yo depòte w, bon e ou k chèche l. E ou k chèche l. Paske yon bagay pa ka cho konsa. Yo fenk pase l, yo bagay lan still nan diskisyon, nèg yo ap goumen antre yo paske se repibliken, demokrat. E jij lan ki kanpe bagay lan, se yon jij repibliken li ye, se Trump ki te mete l. Sa vle di lè pouvwa Ozetazini guys gen 2 pati k kòmande l, gen repibliken, gen demokrat. Depi se bagay demokrat anvi fè, repibliken ap bloke l. Depi se bagay repibliken ap fè, demokrat ap bloke l until yo chèche yon common ground. Se banm ma ba w. Uncle Joe te vle elimine Title 42 an, e dekwa pou moun te ka vini pou yo te retounen avèk pwosès nòmal ki te la depi ansyen an. But nèg yo menm bezwen bagay nan men Uncle Joe, yo di Uncle Joe, m poko wè kisa w vin avè l sou tab lan. Ou pa ka vini konsa pou di pou nou elimine l. So ou menm, paske bagay lan se banm ma ba w li ye, se konsa politik fèt. So Uncle Joe pa te vin avèk kenn pwopozisyon ba nèg yo. Epi, akoz Uncle Joe pa te vin avèk kenn pwopozisyon kisa l ka ba nèg yo oubyen kijan yo ka antann sou bagay lan, jij lan otomatikman li deny, li deny li. Paske yo di w konsa, nou still nan covid, e si nou tande y ap pale de ankò lòt, m te pale de bagay lan lòt jou tou, nou tande m t ap pale de li, bagay monkeypox, kounye a tout moun ap pale de monkeypox, yo kòmanse resevwa plizyè case. Nèg yo di non fò nou kenbe fwontyè nou pi di paske nou pa ka kite moun ap antre konsa. Espesyalman m ap di nou ankò. Tout imigran se imigran, tout imigran pa menm. Lè ou menm se ti ayisyen po nwa k ap sòti, ki pa palan, ki, you know what I'm saying, ki sòti la nan Karayib lan, nou pa fòme lakay nou, nou pa gen yon edikasyon ki fò, n ap vin antre nan peyi moun yo, ebyen yo plis gade nou avèk yon move rega. Kwè m si nou vle. Ou panse yo t ap pran yon moun ki, jan yo te resevwa nou Texas lan, epi jan moun sa yo yo depòte yo chenn nan pye, chenn nan men, ou ta di se menm lè, menm jan yo te ye lè yo te sou bato negriye. Ou wè ki jan yo depòte yo? Ou panse kounye a si se ewopeyen ki ta, ki te vini se konsa yo ta pral depòte ewopeyen yo? Non yo depòte nou konsa se paske se ayisyen nou ye. Se ti nèg nwè nou ye. On moun ka tou, on moun fòk ou tande. Lòtrejou m fè on gwo live, mwen di guys listen, pa vini kounya, paske bagay yo pa bon kounya, pa vini. Paske nèg yo, y ap fè gwo deba sou sa, gwo diskisyon y ap fè sou sa, pa vini, nou pa tande m. Mwen fè live lan lòtrejou men, m di m ap fè live lan men m ap di mesye m pa ta swete nèg yo tande paske nèg yo, paske jan bagay lan ap fèt yo, depi yon moun vini se ploup, gade, yon bagay m pral di nou, si m pa te di nou sa la, nou te, nou wè l nan news entènasyonal pou yo di konbyen moun yo depòte, li pa nan nouvèl entènasyonal. Èske yo di nou, èske nan nouvèl entènasyonal, èske nou wè Fox ap bay li, èske nou wè lòt news ap bay li, CNN ap bay li pou yo di men konbyen Ayisyen yo depòte? Li pa nan nouvèl entènasyonal. Si w wè, w wè, si w pa wè, w pa wè, si w konnen, w konnen, paske nèg yo ap bezwen kouvri salte yo lè yo fè yon bagay pou moun pa konnen kisa y ap regle nan peyi an. Yo pran konbyen Ayisyen yo pran yo voye ale. Yo voye yo fenk depòte yo la. Ebyen pou bay Title 42 sa, nèg yo se y ap denegosye pou yo konnen kisa k ka fèt, kijan pou yo dakò moun vini. Lè nou tande gen yon antant, tande byen, moun ki Brezil yo, share live lan guys, moun ki Brezil ak Chili yo tande, paske m bezwen pou yo tande, pou talè pou yo vin di konsa, monchè m pa t konnen, si m te konnen m pa t ap vini. Share live lan pou yo tande, paske m pral pale ansanm avè yo. Nèg yo, pran ti pasyans kote w ye an. Pa vin pote tèt ou nan fwontyè lan. Paske nèg yo jiska mentnan y ap negosye pou yo konnen èske y ap aksèpte avèk pwopozisyon pou yo kanpe avèk bagay Title 42 an, èske y ap prale pi lwen ansanm avè l. So jiska mentnan bagay lan negosyasyon. Pa vin pote tèt nou labatwa. Depi nou vini, sa k rive nou an, se pa nou. E m konnen nou depanse anpil lajan, nou pase anpil sakrifis pou nou rive kote nou rive nan bout fwontyè Meksik lan. Kounye a, si kounye a la nou rive la, pou nou pran ti, nou konnen kisa nèg yo ap di, epi nou pa tann, nou pa rete tande kisa y ap di, kijan y ap negosye pou nou. Paske, guys, ban m di nou yon bagay. Ou mèt tande tout sa w tande an. Nèg yo, moun yo, Ozetazini, se peyi y ap fè. Se peyi moun yo ap fè. So, w mèt tande repibliken avèk demokrat ap goumen oubyen jan l te ka ye an, se peyi moun yo ap fè. Men, daprè sa lalwa Etazini di, e se sa k fè Etazini Etazini, se imigran menm jan ansanm mwen menm ansanm avè w ki bati peyi sa. So, otomatik, Manouchka kòman w ye cheri? So, otomatikman se imigran menm jan ansanm avè w menm ki bati peyi sa. E anpil moun tou se ilegal yo t antre isi an. Sa vle di se sa ki fè fòs peyi an. Men an menm gen yon jan pou bagay yo fèt. Se sa k fè NN, e avèk pou dwa de lòm tou, Etazini dwe tande yon moun k ap ki rantre nan peyi l pou mande asalòm, pou l tande, pou l tande moun nan. Pou n a bezwen pwosès jiridik yo, si moun nan kalifye, bezwen evidans, si moun nan kalifye, y ap ba moun nan azil, si moun nan pa kalifye tou, y ap voye moun nan ale. Men guys, nou pa tande m. Fred ap pale avè nou. M fè live lan lòt jou, m di guys rete lwen pa vini. Dayè m poste l sou paj mwen, m di rete lwen pa vini non. Depi nou vini n ap nan pwoblèm. Paske nèg yo ogmante sekirite sou fwontyè yo. Paske bagay Title 42 an li fè gwo bri. Nou pa tande, m fè m fè live lan lòt jou guys, nou tande map fè live lan, map di kijan bagay konnya se se lè konnya yo lage video yap depòte an, se la tout moun konnya tandel, men lèm te fè live lan, gen moun ki tande, paske mwen lèm pale gen moun ki tande, guys m pap di nou anyen pou views, m pap di nou anyen ki pa sa, e m poko janm konnen m parèt sou live epi se manti map bay, tout sam di nou wèl anvanl rive. Anvan yo te depòte moun sa yo la m te di nou guys si nou pa tande me sa ka pral rive nou e li pa menm yon semèn pa menm rive yon bato yon bato debake men yon bato debake sa vle nou pa tande m m pa pale pou views m pa pale jis pou m fè jis pou m moutre ke m konnen m pale an fonksyon de sa m konnen de enfòmasyon m genyen de kote m jwenn enfòmasyon de sous mwen m poko gen yon semèn depi m pale m di pa vini. Paske yo deny Title 42 an. Yo, epi kounye a la, yon semèn poko janm, yon semèn poko menm pase non. Yo, yon bato debake avèk, avèk yon depo moun yo depòte. Yo fenk depòte yon depo moun la. M pa gen chif yo, men m kwè li plis ke 500 moun yo fenk depòte la. Pa vini kounye a. Kite tande kisa nèg gen pou di, epi apre wa vini. An nou pale de stimulus, m fin avè bagay imigrasyon sa, kite m an repo m, pa rele m pou di m Fred, men yon moun mwen yo arete la, m pa m pap teke bagay sa, m pa m pa avoka, pa rele m aprè live lan pou n ap di m Fred, yon moun m gen ki nan wout èske l mèt vini, èske l pa bezwen vini. M di nou rete pa vini kounya. An nou pale de stimulus. Paske gen anpil state nan moman an la tou k ap vomi lajan. E youn nan state k ap vomi lajan, se Indiana. Indiana gen 4 milyon, ban m gen chif yo, 4.3 milyon chèk yo pral voye la pou moun Indiana. Men li pa anpil, se yon ti kò, se yon ti grapday li ye. Si w si se, si w an kòp ou marye, ou w ap viv Indiana, y ap voye 250 dola pou ou. But si w poko marye, ou single, jenn gason tankou m, jenn gason tankou m, y ap voye 150 dola. But, E pa tout moun ki pral kalifye. So moun ki pral kalifye, se moun ki low income. So si ou Indiana, ou gen kòb ki pral vin jwenn ou, fon ti poze, fon ti relax. Pa rele m pou mande m kilè. E, by the way, si yon moun Indiana, fè m konnen si ou gentan jwenn li. Si, paske yo, li ta sipoze tonbe nan, nan mwa, nan fen mwa me an la. Ey, moun Indiana m yo, Èske nou te jwenn yon kòb sou akawont nou? Fè m konnen, pou m al mande l pou nou. Si w pa te jwenn li, fè m konnen w pa te jwenn li, epi lè m al Washington pou m di nèg yo, gen moun mwen m konnen ki pa jwenn li. Moun Indiana nou, nou te jwenn kòb lan? 2250 dola ki te tonbe sou akawont nou. Paske nèg yo ap voye anpil chèk la. Nèg yo voye about 3000, 3000, 3000, 4 milyon, ban m di l konsa, 4.3 million. 4.3 million. Sou Indiana, M pa konnen kijan y ap fè fè l, èske se nan taks lan, lè n ap fè taks m a reklame l pou nou, men gen anpil nan nou, A jwenn deja. Men Delaware fenk jwenn. M di nou deja. Delaware, moun Delaware m yo kote nou? Nou te jwenn kòb lan? M te fè live lan lòt jou. M di moun gen kòb ki pral vini. Mwen m poko janm konnen m bay manti. Lè kòb yo ap vini guys, e mwen siyen kòb yo wi. E devan m wi yo process tout bagay yo. Rose, Rose, Rose poze Rose. Florida poko nan anyen m Rose, poze. M konnen tout kote kap bay kòb yo. Ah bon men lòt kòb kap tonbe ankò. E, e Massachusetts gon 500 dola l pral bay wi. What's wrong with your voice? Pa gen ki, m pa gen a voice mwen non cheri. E, Massachusetts gon kòb yo pral bay. But li pap anpil non. Wi ah wè, wè ah wè yo te bay yon 500 dola. Genlè yo bay 500 dola Massachusetts lan. Men w di wi yo bay li. 500 dola pou Massachusetts. Ah wè, m tankou m te konnen. Massachusetts gon 500 dola yo bay. Wè, Boston te bay 500 dola ni mwa mas la. Wè, nan mwa mas la. Wi, e li menm m ap di an. Wè, wè guys, ou wè sa m ap di nou an, m konnen lajan yo deyò a. E sèl mwen k konnen gen lajan deyò. Pa gen moun bò isit k konnen gen lajan. E sèl mwen menm. Paske guess what? Maryland gon kòb y ap bay la. Pou mwen kilè Maryland nan? Delaware. Delaware, Maryland? Non. Maryland non, men non, non, Maryland, m poko tande. But, Maine gon kòb y ap bay la. Bon, e Maine ki gen plis, pi gwo kòb y ap bay, but y ap bay li nan mwa jen. Tande, Carmel, poze pou Maryland nan. Poze, m gen tout kote k ap bay chèk yo, guys. E mwen, m pa di nou se mwen ki gen kontwòl lajan bò isi an. Ou wè bagay stimulus lan, guys. Mwen lè m ale, Miami poko ladan l, tande guys. M pran pou m di nou yon trè, gen lè bagay m ap di nou poko. Mwen lè m al dèyè enfòmasyon, se Washington m al dèyè l. E pa bagay m wè nan news oubyen ou al tande nan news y ap ba li tout kote. Mwen konnen kote lajan yo ye. E pafwa gen seri de kòb tou, se mwen ki di nèg yo, listen. M konnen de twa ayisyen laba yo pa bon pou yo, fon ti bagay pou yo. M ap mande pou nou. E m ap mande pou nou. E sa ke m di nou, lè n anba live mwen, mete star anba live lan. Mete star anba live lan paske jet privé an fòl gen gaz. Paske si nou pa mete star anba live lan, m pap ka jwenn enfòmasyon m ban nou ankò. Se yon sèl moun la ki voye 250 star. Paske fò m jwenn enfòmasyon pou m ban nou. Indiana m di sa deja, Indiana gen kòb kap vini. Men ban m wè lòt kote gen kòb ankò. M gen tout kote gen kòb yo wi. Ban m wè, gen lòt kote gen kòb ankò. Ban m wè. M gen Delaware, Delaware gen 600 mil chèk kap pwasès pou moun Delaware. 600 mil chèk, and then nan 600 mil chèk lan, e 600 dola. 600 dola, 600 mil chèk a 600 dola. Oh, wè men moun ap voye star. Se kounya nap voye star, sa di se mwen k pou mande nou sa pou nou voye star pou mwen. Nou wè lavi an. Se mwen k pou dil. Men guys, fò nou konnen Fred gon jet privé. Fòk avyon an, fò m mete gaz nan avyon an. Paske fò m peye pilòt e m menm gen, m pap, sa k fèt anlè ap rete pou anlè, m pap di nou kisa m regle anlè a paske men gen bèl mèdam anlè an tou. Lè m vole, m pa vole pou kò m. M pa egare bò isi an. 500 dola Massachusetts lan gentan bay deja, gen moun ki, moun Boston ki gentan jwenn li deja. Men gen 8500, gen 8500 chèk k ap pwasès nan mwa jen. Moun, kote moun k abite Maine yo? Mete love anba live lan. Moun k abite Maine yo. Maine, bon, ou kwè gen Ayisyen k abite Maine, guys? Sa vle di pa gen moun nan k abite Maine. Gen 800, gen 850 mil chèk k ap pwasès nan mwa jen. Delaware, gen 600 mil chèk k ap pwasès a 600 dola. Sa e pou moun ki ka li. 600 mil. Si w men di l gen chans w ap jwenn. Indiana, ou gen 4.3 million. E si, èske nou bezwen konnen sa ki gen 4.3 million? E mwen ki, kote gen Ayisyen yo m fè yo voye plis kòb la. Men nou p ap di m mèsi non. Se kote gen Ayisyen yo m fè voye plis kòb. Akoz gen anpil Ayisyen kounye a k ap prale Indiana, m rele nèg yo, m di gouvènè, fè yon bagay pou mwen mèt la. Paske gen anpil Ayisyen lòt bò an. Wè men, m pa gen anpil Ayisyen m konnen, men, m pa konnen moun ki la. Yo te mèt fè sa yo te ka fè an, but mwen kote m konnen gen moun yo, m konnen Indiana bezwen kòb lan, paske gen anpil moun Indiana, Indiana ta sipoze jwenn li oubyen rete tann nan semèn k ap vini an guys. Tande, m ap di nou bay enfòmasyon. Rete tann li nan semèn k ap vini an, paske w konnen se holiday li ye jodi an. So rete tann li nan semèn k ap vini an moun Indiana yo. Li p ap anpil. Li p ap anpil. L ap 1500 dola. Bon, lòt bagay ki vin genyen. L ap 150 dola e menm si w marye, bon, majorite moun Indiana marye, ban m di nou. Èske nou te konnen majorite moun Indiana marye? Si yon nèg single pa al Indiana, I mean, bon, m ka di sa. Si w al Indiana, tout moun Indiana an koup. Paske, tout moun Indiana an koup. Indiana se sèl kote tout nèg ou jwenn yo marye, tout fanm ou jwenn yo marye. Tout moun Indiana an koup. I don't know why. Men se moun pi renmen fè taks pou yo tou. Yo pa ba w pwoblèm lè w ap fè taks pou yo. Moun Indiana m yo, lòt ane, rele frè n ankò pou fè taks pou nou. Mwen, m renmen fè taks pou nou. Moun Indiana yo pa ba w pwoblèm bò isi an. E moun Miami k ba w pwoblèm. Sa li moun Miami gen anpil, m pa di sa m pral di an, but moun Indiana m renmen fè taks pou yo. Moun New York, m renmen fè taks pou yo. New York se bon moun. Humm. Moun New York, moun New York yo wap fin fè taks epi yo di w Fred, ou pran twòp ti kòb Fred, ou mèt chaje m yon 200 dola ankò. Paske moun New York yo konn kòb. Moun New York yo bon moun. Moun Boston yo bon moun tou. Men, humm, gen kote, gen kote moun nan kanpe la l ap fè diskisyon ansanm avè w. Li di, ay! 100 dola w chaje mwen e 70 dola pou fè l. Ey Fred men ou pa banm discount non. M pap di moun ki kote paske talè w tande men men moun Indiana m yo m renmen nou anpil. Wè tout moun Indiana an koup. Tande guys lòt bagay ki vin gen m bezwen pale ansanm avè nou. M pap pale nou de kay, kay, kay. Tande byen sa m pral di nou an. Apatman ap moute nan moman an. Tout kote ou pase apatman ap moute. Tande byen! E sa ke m di nou share live lan paske map pote tout enfòmasyon pou nou, tout sa nou bezwen konnen, tout sa ki hot nan moman an. Pandan apatman ap moute tout kote. Ah Aristide, m pou di w pa al nonmen non moun boy. Wap bay pwoblèm. Wap bay pwoblèm Aristide. M di w wap vin di moun moun ki kote. Non m pa te nonmen non moun moun ki kote. Gen kote m pap nonmen non moun. Men moun sa yo, ou te mèt fè taks pou yo, pou 50 dola yap di w non e 30 dola map peye. Tande byen. Ou fè taks lan pou 50 dola, ou di e 50 dola m chaje, yo di, ah men se Fred, ou pa ka fè l pou 30 dola? Ou fè l pou 30 dola, men yo di, mezanmi, ou te ka ban m yon ti discount ankò mezanmi, fè l pou 25. Ebyen bon, ou wè moun sa yo. Tande sa map di nou an guys. On bagay m pral di nou ke m bezwen ki enpòtan, on bagay m pral di nou ki enpòtan ke m bezwen nou konnen. Nou tout, anpil moun ki la nan apatman, right? Apatman ap moute. Si nou kontwole nan fen, bon, si nou kontwole nan mitan mwa sa la, nou gentan resevwa notis ki di nou, yap moute apatman yo. Yo gen apatman yo mete 200 dola, gen apatman yo mete 300 dola, yap moute pri apatman yo. Li pa fè kenn sans pou yon moun ap peye 3000, 2, bon, bon, kòmanse, 2500, 2000, 2500, 2600, 3000 dola pou yon 2 chanm kay, I mean, pou 2 chanm kay apatman, pou 3 chanm kay apatman, pandansetan, ou kapab achte yon kay. Guys, li pa fè kenn sans pou yon moun wap peye yon apatman. Jezi la kòman, men Jezi la cheri. Jezi la achte ti kay li lòt ane pase, congratulations Jezi la, wè. Wè, m pran Jezi la de atè, depi kòmansman de kredi. On sonje Jezi, depi de kredi an jiskaske m mete Jezi la nan yon kay. Men anba live la. Tande guys, li enpòtan pou nou konnen, pou nou gen kredi, se premye bagay lan. Ki keywords? Kredi. Depi nou gen kredi, n ap travay, kòmanse aplike, kòmanse fè process pou nou achte kay nou guys. E m ap di nou sa guys, m pa di nou sa, Mimi kòman ye cheri? Mimi Charles. M pa di nou sa pou nou achte kay nan men m. M di nou sa paske goal mwen se pou m wè tout moun anba live mwen, tout moun kontan, tout moun gon kay, tout moun gon kote yo ka, tout moun gon kote ke timoun yo ka alèz guys. M konnen, tande, m bezwen pou nou tout gon ti bout chanm kay pou nou rete isi an. Pou nou pase ti sejou nou. Yonn nan bagay m toujou di, paske mwen m fò nan matematik, m pral montre nou yon bagay. Gade yon bagay. Tande guys. Paske si m pa montre nou chif yo, nou pap ka kwè m. Si w ap peye yon apatman 2500 dola, 2500 dola w ap peye 2 chanm kay apatman. Pou ane an, 2500 miltipliye pa 12. Mwen m ap kite nou, nou menm ki pou mete chif lan. Mete chif la pou mwen anba live lan. Mete chif pou mwen. 2500 miltipliye pa 12. 2500 miltipliye pa 12. Kote nou anba live lan? 2500 miltipliye pa 12. Fè l pou mwen. Sa ba w 30 000 dola. Sa vle di, san w pa menm teni kont, ou peye 30 000 dola sèlman pa, ou peye 30 000 dola pa ane nan yon apatman. So technically, se yon kòb ou p ap janm jwenn kòb sa ankò. Se yon kòb ou pran ou lage l nan twalèt ou flush li. Ou p ap janm jwenn kòb sa ankò, kòb sa pa ale kenn kote. Si w ap peye apatman 2500 dola 2 chanm kay, sa gentan ba w 30 000 dola. Nou wè l fè sans, nou wè l byen rezone nan zòrèy nou, yon apatman bri ap fèt ladan l, moun ap goumen ladan l, tire ladan l, timoun nou pa ka alèz, poukisa pou peye 30 000 dola pa ane sa a? 30 000 dola pa ane sa pa fè sans. 30 000 dola yo di w wi, pou sèl pou kouche sèlman wi, ou pa gen lwazi, ou pa ka fè mizik, ou pa ka fè anyen, ou pa gen lakou, ou pa gen pisin, ou pa gen anyen ladan l. 2 bout chanm kay, 4 mi, 2 chanm kay, yon twa, 2 twalèt pafwa, e 2 twalèt yo nan master youn deyò pou vizitè, yon kitchen, epi yo di w men vin abite, 30 000 dola pa ane. Sa poko janm anyen. Ou menm ou gen 3 zan nan apatman sa. Ane kouri. E nou wè jan ane kouri. E sa fè m di si nou pa pran men nou pou nou di ok I need to get something done pou m fè yon bagay kounya la. Ok, ou pa vle fè l, ou rete ap tann, ap tann. Ah mwen bagay yo, mwen jan k ap moute la, m poko ap achte, m ap fè yon ti poze toujou. Rete poze. Pandan kay ap moute pi wo, rete poze toujou. Nan rete poze, w ap fè 3 zan nan apatman an, e lè w pran 30 000 dola sa, ou pran l ou miltipliye l pa 3, sa ba w 90 000 dola nan rete tann. Pandan w ap di, a monchè, frè jan m wè bagay yo ap pra, genlè m ap fè yon ti poze, genlè m ap tann, genlè m ap wè kijan, kilè bagay yo ap desann, genlè m wè enterè yo twò wo, m wè kay twò chè, m wè sesi, a m poko sou sa kounya. Enben, men konbyen kòb w ap peye nan 3 zan. Rete tann toujou. Ou wè 90 000 dola sa a, se yon kòb ou pran lage nan twalèt ankò. Kounye a la a, kounye a ou pral di m, pandan ou gentan gaspiye tout kòb ou nan rent, kounye a ou pral bezwen kòb pou sa yo rele down payment lè w ap achte kay lan, ou pral bezwen kòb pou closing cost, otomatikman ou p ap ka gen kòb sa zanmi m, paske ou gentan depanse kòb ou nan rent deja. Olye w pral depanse, rete tann pou depanse tout kòb sa nan rent, achte kay lan kounye a. Ban m wè avantaj ki gen lè w gen kay lan. Si enterè, interest rate lan wo kounye a, ou still achte kay lan, lè enterè an desann ou fè yon bagay yo rele refinancing. Lè w refinance kay lan, ou ka refinance li and y ap desann mortgage lan pou ou. Lè y ap desann nan pri mortgage lan pou ou. Konn sa ki genyen lè w achte kay, lè w nan apatman, apatman poko janm desann. Se moute apatman moute. M poko janm konnen yon moun ki te nan apatman, ki di li te nan apatman, li te 1300 dola, m tande epi pou apatman an. Tande wi. M pou m tande moun nan vin di m konsa, a monchè, m te konn peye 2000 dola pou apatman an, kounye a apatman an voye yon lèt yo di m ap peye 1800 dola, m poko janm wè sa fèt. M poko janm wè sa fèt. Men yon kay, ou genyen, ou fin achte kay lan, kay lan vin avèk yon bagay yo rele equity. Ou achte kay lan pou 500 000 dola kounye a, aprè 1 an, valè kay lan moute nan nenpòt 550 000, nan nenpòt 560 000, valè kay lan moute. E menm lè ou pa ka peye kay lan, oubyen something happen, ou ka toujou vann kay lan epi ou remèt bank lan ti pa ti pa l lan, and then ou still end up with money in your pocket. W ap still gen kòb nan pòch ou. Paske valè kay moute, prèske chak mwa valè kay ap moute. Apatman ap moute. Lajan w ap peye apatman zanman m, sa w fè avè l? Ou pa ka regle anyen avè l non. Epi, pou w lwe apatman kounye a, fò w bay 2 kòb down payment, fò w bay 2 kòb pou mete down wi. Fò w bay yon premye kòb pou m tande premye mwa a, and then fò w bay yon lòt ankò, m tande si lease break oubyen lòt bagay break. Lè w nan apatman, ou still ap peye dlo, ou still ap peye limyè, ou still ap peye tout bagay. For what? Get yourself a house. Gen lakou dèyè lakay, mete lakou dèyè kay ou, mete pisin, fè sa w vle. Bon. Lè m di mete pisin lakay ou, fè sa w vle dèyè kay lan. M konnen nou menm nou dezòd, nou pral di, nou pral vini entèprete pou nou di lòt bagay. M konnen nou menm kijan nou ye. Depi w tande pisin, ou tande fè, m pap di sa m ta pral di an paske gen timoun anba live lan. Mete pisin dèyè kay nou. Lè nou met, ey, ey, ban m ba w yon ti konsèy. Lè w mete pisin dèyè kay ou, ou konn sa pou w fè? Moute mi, moute mi ou me wotè. Depi w mete, depi w mete pisin lakay ou, tou mete mi. Paske gen bagay ke, gen bagay nan pisin nan pou yo regle. Tout diskisyon e fini avè l nan pisin nan. Tout ti goumen w te gen avè mari, madanm, al nan pisin nan cheri, 10 è di swa. Gen, gen, gen chofaj, gen chofaj an nou chofe dlo an. Ebyen chofe dlo an epi al benyen nan pisin. Mete pisin dèyè lakay ou. Moun ki renmen fè jaden yo, kote moun andeyò parèy mwen yo, mete mete jaden dèyè dèyè kay nou, plante. Bon ayisyen, bon moun Miami ou ta di dèyè kay yo se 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 jaden. Bon moun Miami, tout moun Miami ou ta di, si Miami gen pwoblèm manje, dèyè kay moun Miami ka ba tout moun Miami manje. Dayè mwen tout moun Miami dèyè kay tout chaje jaden. Si se jaden ou renmen fè, achte yon kay mete jaden dèyè do l, plante kèk pye mango, kèk kèk pye lam oubyen kèk pye you know what I'm saying, pye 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 sitwon, pye chadèk, you name it. Plante l dèyè kay ou. Vin achte kay ou guys. Ban m di w yon bagay ki funny. Ou konn yon bagay ki rive anpil moun? Èske nou konn yon bagay ki Diane, rele m, oh Diana, Diana Nelson, kouzin mwen wi, bèl timoun. Men n ap renmen kanmenm. Tande guys, gen yon bagay m pral di nou ki enpòtan. Tande sa m ap di nou an byen. Ou wè nèg mawon sa k ap fèt? Ou wè lè ou gen kay ou, ou pwoteje de yon kòlonn bagay. E menm nan asirans machin yo ba w discount. Menm lè w ap pral achte machin, oubyen menm, I mean, lè w ap achte machin, menm lè w ap pran asirans pou machin, yo mande èske se yon homeowner ou ye. Otomatikman ou di se yon homeowner, yo tou ba w discount. Ban m wè sa ki rive anpil moun. Anpil moun kounye a yo gen income nan, yo gen kòb lan. Damaya rele m cheri. Yo gen kòb lan nan men yo wi. Epi pou yo achte kay lan, yo pa achte kay lan. Epi sa w tande travay lan revoke yo. Yo gen 2 zan nan travay, travay la ap byen peye yo. Olye pou yo sezi opòtinite an pou yo achte kay, epi yo fè tankou se travay lan se pou manman yo ak papa yo ye. Sa vle di yo pa regle anyen nan afè travay sa. Guys, si w nan yon travay, w ap byen touche. Pwofite de income travay lan pou tou di konsa, banm achte yon kay. Because ou pa konnen ou tou pèdi income sa. Kounye a w pral retounen retravay, ou poko konnen ki lòt travay ou pral fè. Si w kounye a la ou gen yon income ki kenbe, ki ou gen nan men w kounye a la, just di konsa, I need a house. Guys, banm di nou yon ti pawòl. Poukisa m ap ankouraje nou tout pou nou gen kay? M te ka bouke di m pa bezwen nou gen kay. M te ka bouke, bon jan ayisyen, bon jan yo di ayisyen jalou. Pou epi pou mesye sa ap ankouraje nou gen kay konsa. Jan yo di ayisyen pa renmen wè moun gen epi mesye sa li vin sou entènèt epi l ap di moun pou gen kay, pou gen kay. M pa bezwen achte kay nan men nenpòt ki kote nou ye dayè si w Boston ou ki kote m pa ka m pa ka vann ou kay. Men pou nou di poukisa mesye sa ap ankouraje nou gen kay konsa. Because guys listen, lè nou gen pwòp kay nou, se fiti pitit nou. Se konsa nou ka pase byen avèk pitit nou. Se konsa nou ka grandi. Se konsa nou ka build yon kominote ki solid. Because let me tell you something. Ou wè si w nan, ann kòman cheri, ou wè si w nan apatman, something happen to you, God forbid, ou ta va mouri oubyen something happen, ou pa ka pase kay lan avèk pitit ou. I mean, ou pa ka pase apatman avèk pitit ou. Tande sa m ap di nou an byen. Si w nan yon apatman, ou ta va mouri, ou pa ka pran apatman an pou di w ap pase l ba pitit ou. E lòt bagay ki enpòtan tou, si w gen pwòp kay ou, ou gen life insurance and everything, if something happen to you, life insurance ap peye tout kay la epi pitit ou ap viv nan kay for free. You, w ap win. Tout jan. Tande sa m di nou ankò. E moun ki gen kay mwen yo, kote moun ki gen kay mwen yo? Moun ki gen kay deja, mete life insurance sou nou tande. Mete life insurance sou nou. Depi w gen kay ou sipoze gen life insurance. Ou pa ka gen kay pou pa gen life insurance. Because si yon bagay rive w la ou ta va tande. Because kay moun mouri tèlman fasil kounye a. Moun mouri tèlman fasil kounye a, mwen e sak fè m di yon moun pwofite. Pwofite paske jan m wè moun ap mouri la kay se lontan m te konn tande moun ap mouri a 80 konbyen ane. M konn tande moun ap mouri a 80 konbyen ane, 70 konbyen ane, kounye a m wè tout moun k ap mouri kounye a si nou gade alantou nou se timoun k ap mouri. Kote moun nan gen 32 zan l mouri, moun nan gen 30 an l mouri, moun nan gen 28 an l mouri. Mwen e sak fè m di nou bouche zòrèy timoun ki bò kote w lan. Bouche zòrèy timoun ki bò kote w lan paske m pral di nou yon bagay la. Nou menm ki jèn timoun, nou nan yon relasyon, nou nan fè diskisyon ak mari nou, plede fè vye diskisyon initil avèk madanm nou, pou mennaj nou, pou 100 rezon. N ap sezi wè sa tande. Because ou pap janm konnen moun ki pi chè pou ou an kilè w ap pèdi l. Ou pa janm konnen moun ki pi enpòtan pou nou an. Moun ou te di yes I do an. Pou nenpòt vye ti tenten, vye diskisyon, olye pou nou pran tan pou nou enjoy lavi nou ansanm, nou waste tout tan an nan fè jalouzi, nan fè vye pale anpil, nan fè vye diskisyon k pap mennen pyès kote. Oh entèl te fè m sa epi sa w tande an, epi mari pa nan fè bagay. Pa pwofite fè bagay, n ap konnen. Pwofite enjoy lavi nou, pwofite fè bagay, m ap pale de moun marye. Moun ki pa marye yo pa sipoze nan fè bagay, se peche li ye. M ap pale de moun ki marye. Moun ki marye, pa pwofite fè bagay. Pa pwofite enjoy tèt nou, pa pwofite. Paske nèg lan k nan mòn ou pa konnen kilè l ap mouri. Madanm nan k nan mòn an, bèl fanm nan ki nan mòn an, bèl dèyè an, ou pa konnen kilè l ap mouri. Se pwofite zanman m. Fè bagay, fè bagay, maten, midi, swa fè bagay. Because, ban m di w yon ti koze, ou gen madanm ou a nan diskisyon avè l, pa chache antann ansanm avè l pou fè bagay avè l. Because si w gen malè, ou mouri, ou wè bèl madanm nou gen an, bèl grenn fanm nou gen nan mòn an. Zanman m pap ba w manti. On lòt nèg li pral jwenn zanman m. On lòt nèg li pral jwenn. E ou pa ka di l rete san nèg. Pale de yon jèn fanm 30 an, ou pral di l pou l rete san nèg. Pandan w anvi an lò jèn ti gason, pa pwofite fè bagay. Pwofite fè, guys, lavi an pa gen anyen ladan l. Se yon sèl bagay ki kenbe nou, se yon bagay yo rele ti souf lan. Otomatikman, nou ta va pèdi souf lan. Nou pa ka respire ankò, sa w tande an, nou mouri. Otomatikman ou mouri. Yo depanse yon 4000 dola. Si mari w pa la, pou chèche yon lòt mari, gade koze. Oh oh. Pwofite guys. Sispann nan diskisyon, sispann nan pale anpil, sispann nan fè bagay ki pap itil nou anyen. Moun nan gen mari l kote l ap m pa pale avèk entèl non, ou nan kay lan ou boude pou granmesi menn. Pa pwofite fè bagay. Pwofite enjoy lavi nou. Pwofite fè vakans. Mwen menm, on lòt pwoblèm nou gen ankò nou menm anpil ayisyen. Mwen m ap pale pou nou paske m pap rete anpil. Nou menm ayisyen, lòt pi gwo pwoblèm nou gen, nou panse depi fè vakans, se Ayiti sèlman ki gen kote pou al fè vakans. Tande, ban m mete sa la paske fò m pale avè nou. Anpil nan nou, Ayisyen, pa kwè nan vakans. Se, gen, gade, ban m di nou. Spesyalman ou menm ki Ozetazini. Tande byen sa m ap di nou an, guys. Se yon blessings, wi, ou Ozetazini. Sa vle di ke ou ka ale nenpòt lòt kote. Sa vle di ou ka ale Meksik lè w vle, ou ka ale Kanada lè w vle, ou ka ale Lafrans lè w vle, ou ka ale. Pwofite pran vakans nou guys. Pwofite. Paske lè travay ou revoke w, ou pèdi vakans ou tou wi. Se raman yon travay pral ba w kòb vakans ou. Pa pwofite request time off pou pran ti vakans ou tande, pou enjoy ou. Pou mennen pitit ou kote ou te konn ap etidye, kote, pou mennen, pou di pitit ou, ah, ok, nou pral tèl kote, ann al tèl kote, tèl lè. Pa pwofite pran vakans, n ap konnen. Pwofite enjoy tèt nou, pwofite pran vakans. Ayisyen gon mòd, depi se pa Ayiti w ale ou pa al nan vakans. Depi Ayisyen pa al nan vakans, premye kote yo Ayiti. Ayiti se peyi w li ye deja, w fè tout tan w ap viv Ayiti deja. Ayiti pa sipoze lye destinasyon vakans pou ou. Ou fè tout vi w la deja. Si w bezwen fè vakans ou, di ok, you know what, e nan liv m konn ap moun ap tande pale de Langletè, m pral al an Angletè tande. Pran vakans, di pran avyon menn, bouk avyon al Angletè menn. Fè yon semèn Angletè epi retounen, ou gen lajan pou fè l. Paske guys, sèl bagay k ap rete, e m ap di nou, tande byen. Ou wè lè, espesyalman lè nou gen timoun, sèl bagay k ap rete se memori nou te bil avèk timoun nan. Se kote w te konn mennen timoun nan, se kisa w te konn ap fè avèk timoun nan. Chita la, manje chicken, pale tenten sou Facebook, pa kòmanse devlope open lespri timoun nou yo, mennen yo kote ke nou pa t janm panse ke nou te ka ale. Anpil moun la chita la, yo vin Florida, yo sèlman rete Florida pou tout vi yo. Yo antre New York, depi yo fin antre New York la, yo pa janm ale kenn kote. Yo antre Indiana la, depi yo te fin antre Indiana. Gen kote guys, machin ka kondi, kondi machin nou ale menn. Pran yon rental car, just di ok, you know what? M fucking Boston la, kounye a m pral fout Pennsylvania menn. Al ale! Bon dayè ou gen konbyen state ou gen? Ou gen 52 eta. Moun ki pa ka vwayaje yo, Al Pòtoriko. Ou ka al Pòtoriko menn. Gen seri de kote ou ka al ankò, US Virgin Island. Ale la ou kapab ale. Ou pa bezwen paspò zanmanm pou al Pòtoriko. Moun ki pa ka vwayaje, moun ki gen TPS yo, oubyen like moun ki gen lòt bagay yo. Just pran avyon ou avèk lisans ou sèlman menn, fout moute avyon di yo, jodi m pral Pòtoriko menn. Aprè, rive Pòtoriko menn. Moun ki marye al avè madanm nou. Tande sa m ap di nou an byen. Moun ki marye yo al avèk madanm nou, moun ki marye yo al avèk mari nou. M pa pale di ou pral nan vakans pou kò w. Non, e pa de sa m ap pale la. Pran madanm ou, pran timoun yo, menn di ok, jodi an, weekend sa, you know what, Pòtoriko m prale. Mennen madanm ou Pòtoriko zanman m, ba, lage timoun yo lakay grann yo, lage timoun yo lakay yon sè. Pran, Pòt, at least vwayaje. Moun ki single yo, avantaj nou gen, nou ka fè sa nou vle, kote nou vle, lè nou vle, jan nou vle. Men moun ki marye yo, pran mari w, di ok, you know what, ale. Al Dubai, man. Ou, konbyen kòb li koute pou al Dubai? Just di ok, you know what, men yon moun ap al Dubai. I wanna know what the heck is in Dubai. Pran avyon ou menn ale. Konbyen kòb yon tikè ap koute w? 1500 dola. 1500 dola, so what ou peye 1500 dola? E ou travay pou 1500 dola, pran yon lòt 5000, yon lòt 2000 dola mete nan mouda pòch ou avèk madanm ou. Let's go! Rete chita la, di depi moun nan, Ayisyen gon mòd, tande, tande guys, banm bon yon defo nou gen menm, nou gen sa pou defo. Moun nan kanpe la Sendomeng, moun nan di, oh, wè, wè, Sendomeng se Ayisyen rayi, jan Dominiken rayi Ayisyen. E nou te fè Dominiken rayi Ayisyen, pa enjoy tèt nou tande, kite moun ap di nou kote pou n al fè vakans nou. Moun nan chita la, li pa itil Ayiti yon mèd, but li menm li vle kontwole w pou di w ki kote pou ale, ki kote pou pa ale. Lòt jou la, m di w m al Sendomeng, right? M ale pou 2 jou sèlman. 2 jou sèlman m ka pa paske m tèlman busy, m di you know what, fò m pran ti vakans. 2 jou. Oh, pou koze moun ap di m, oh men, nèg sa la Sendomeng, ah pou ki se Sendomeng w ale, oh gade nou fin kraze peyi an nou pa. Yo, m gen 17 ane, m gen 17 an isi an. M al Ayiti 3 fwa, which means what? E pa mwen k kraze peyi an. Kraze peyi an pa gen anyen pou ansanm avè m. Travay malgre m malgre m pa nan peyi an mwen still bring yon kominote ansanm avè m. Men tout moun sou anba live men tout moun anba live mwen la m ap edike m ap pale m ap m ap bay enfòmasyon. Sa vle di mwen travay mwen an fèt nan kominote an. Sa vle di si Ayiti konsa e pa mwen kraze l. So si nou fè l nan eta sa m ka m pa limite m kote pou m ale kote pou m pa ale dayè m pa mande w kòb tikè. M di w moun anba post mwen menn ap vin di m yo ou ta Sendomeng epi w ap vin pale konsa. Sa Sendomeng gen pou mwen ansanm avè m? Sa sa gen pou wè ansanm avè w? Ou pa ka achte tikè pou mwen, ou pa ka ap di m ki kote pou m ale, ou pa ka ap limite m. Guys, si se Sendomeng pou n ale pou n al pran vakans nou, just go! Oh, Dominique di bezwen travel partner. Dominique! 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 Dominique Fortune. Rele m aprè live lan. Lòt se, lòt mwa la m gen pou m al Jamaica. M te di nou, lòt jou m kanpe m di nou, guys, ann al Jamaica non. Nou di, ah, m prale vre, m prale, m prale ale. Lòt mwa, M pral Jamaica. M ap pare tann nou. M te, m di nou m pral Jamaica. Aprè Jamaica a, m pral Dubai. M di nou ale. N a di konsa, oh, Fred. Si yon moun enterese. Ey, ey, ou konn yon bagay nou ka fè? Èske nou konnen blan yo? Blan yo, tande sa m ap di nou an wi. Blan yo kreye gwoup yo menm wi. Èske nou konnen yo kreye gwoup menm pou travel? Moun nan kreye yon gwoup epi l di ki moun ki bezwen al tèl kote. Paske gen seri de moun ki bezwen al yon kote, yo pa gen moun pou ale. Epi yo pa janm ale. Ebyen guess what? Nou kapab fè sa nou menm. Chèche 2 zanmi anba live lan la di hey kote kote nap ale lòt semèn. Anba live lan la nou ka tande. Anba live lan la guys. Se pi bèl kote pou nou network. Banm di nou yon bagay nou pa konnen. Tande. Tchè! M vin fè live lan pou 30 minit genlè m santi m pral ret anplis paske nou gen anpil bagay nou pa konprann guys. Nou wè anba live lan la gen 500 Gen 400 moun kap gade la. Tande wi. Tande sa m pral di nou an. E lè live lan fini, ou pral jwenn nenpòt 10,000 moun ki pral wè l aprè. Èske nou konnen mwen kap prezante live lan, m pa gen plis enpòtans pase yon moun ki anba live lan kap kòmante? Paske lè w kòmante, ou gen chans pou gen 3, 600 moun kap gade w. E ou gen chans pou wè 10,000 moun kap pral gade w aprè. Pwofite network anba live yo. Pwofite network, pwofite fè zanmi. Ou pa janm konnen yon moun rankontre anba live lan la ki kote l pral mennen w. Se bèl opòtinite pou di ok mwen frè live mwen anba live lan la bon mwen entèl. Tcheke yon moun anba live lan la. Epi network guys, network enpòtan anpil. Ban m esplike w bagay ki gen nan network, lè w ap network avèk, lè w fò nan network. Ou pa konnen tout bagay, ou pa gen kòb pou fè tout bagay, but ou konnen moun ki fè, ou konnen chak grenn moun ki fè yon bagay. So sa vin rann ou pap janm bloke nan lavi an. Chak lè w bezwen yon bagay, m konnen ki moun pou m rele. M bezwen tèl bagay, m konnen ki moun pou m rele. Anpil fwa, I don't know everything. But m gentan konnen si m bezwen yon bagay, ki moun pou m rele ki pou ban mwen l. Yo rele sa network. Se build network ou guys. Ou pa janm konnen ki moun anba live lan la. Guess what? Fred ap pale de Sendomeng. Anba live lan la si nou vle nou ka planifye yon trip pou Sendomeng. Di ok ki gade kisa ou ka fè la. Ou ka kontakte yon moun la oubyen di ki moun ki bezwen al Sendomeng la. Oubyen ki moun ki bezwen al Pòtoriko nan mwa jen an. Epi ou menm menm ou ka di pran nou just yon kesyon poze. Epi sa w tande pandan w di ki moun ki bezwen al Pòtoriko la epi ou wè nenpòt 10 moun reply back. Oh let's go to epi w fon trip. Because moun nan w pral nan trip ansanm avè l la ou pa konnen kilès moun sa yo ye. Petèt ou gen yon doktè ki anba live lan la ki te vle al Pòtoriko. Ou gen yon lòt enjenyè ki bezwen al Pòtoriko men Wendy la se yon enjenyè li ye. Ou gen Nick la ki ka bezwen al Pòtoriko. Epi lè nou tout rankontre epi sa w tande an epi nou tout build yon network la. Kounye a la guess what? Otomatikman w build network sa la, nou gentan fè plan pou lòt vakans. Otomatikman w gentan fè plan pou lòt vakans. Epi kounye a moun sa w toujou gen yo nan alantou w epi sa w tande an, otomatikman w gen moun ki pozitif nan alantou w, ou kòmanse ap panse pozitif. E tout w ap panse pozitif, ou kòmanse ap aji pozitif. E lè ou aji pozitif, kisa l vin fè? Li vin mete, li vin fè w, li vin fè w fè siksè an. Li vin mete lajan nan pòch ou. Sometimes it's just nou pa oze fè yon seri de bagay. Network is everything. Network is everything. Di, fon poz di ki moun ki bezwen al Brezil. Di m bezwen al Brezil la, m bezwen 3 moun, m bezwen 4 moun, m bezwen 5 moun. Ou ka pa vle vwayaje pou kò w, m ka konprann. It's summer time! Pran 5 moun, mete ansanm avè w epi nou di konbyen tikè an ye, nou pran Airbnb epi nou separe l antre nou la. Gen moun k al nan vakans, se lè yo rive nan vakans lan yo konnen ak ki moun yo pral rankontre wi. Vakans fin prepare, fin planifye. Ann al Kolonbi menn! Ann al Venezuela, gen seri de kote nou pa janm konnen. Se nan istwa n ap li yo. Se nan jeyografi n ap li yon seri de kote. Se la w konnen a la Bondye ba w opòtinite an, li fè w ap travay. Bondye ba w opòtinite an, li fout ou yon viza ameriken nan dèyè w. Li fout ou yon, oubyen li fout ou yon rezidans nan bouda w. Bondye fè w opòtinite sa. Se lè sa nan moman sa la pou w di ok, you know what? Sa m pa t ka fè Ayiti, kounye a m pral fè l. Anbasad Kanada te ka ap refize m pou viza lontan, kounye a m pral fout Kanada, m pral fè yo wè m pral Kanada, m pral enjoy mwen. Lafrans te ka ban m refi lontan. Kounye a la m ap tou pwofite al Lafrans. M gen viza nan, m gen, m gen, m gen, m gen, kouman m gen, m gen green card nan dèyè m kounye a m ka al Lafrans. M ka al an Angletè, m ka ale lòt kote. You know what I'm saying? Pa just rete chita la, kwense, rete la, epi di, ah, m konnen, m pa ka. Oze! Pran avyon vwayaje men pou sa avyon fèt menn. Nou vin Ozetazini se vre anpil nan nou, menm state lan nou pa janm chanje. Moun nan vini Florida, moun nan vini Boston fè tout tanl Boston, li pa janm ale kenn kote. Ebyen rete la, pa lè nou mouri, nou pa nap mouri avèk lespri nou vid san anyen. Lavi an, lavi an short guys, map di nou sa. Son moman la ou tande yon moun te la, ou tande bon, e ta mouri, woy, sa te yon aksidan l fè. I mouri, i mouri, l mouri nèt. Rete chita la. A, rete chita la pa fè anyen. Gen lajan lè w mouri, tout lajan w pral jwenn lèzengra. Lajan w pa fè w pa, engra lè w pral jwenn. Moun ki pa konnen kijan w t ap travay. Enjoy tèt nou menn. Moun ki pa konnen kijan w t ap travay, kijan w t ap leve, ki bourike w t ap bourike, ki sakrifis, ki mo, ki bagay ou pran. Se yo menm ki pral jwi tout sa w te fè. Men pandan w ap viv lanmèd la, pwofite jwi lavi w. Pandan w anvi an, fè tèt ou viv. Pandan w anvi, fòk ou fè tèt ou viv. Rete kwense nan travay, travay maten, midi, swa, bòs pa respekte w, anplwaye ap fè landjèz sou ou, moun pa menm vle wè vizaj ou nan travay lan epi anvan w pale, m pa, I don't wanna, you know what I'm saying? Moun pa menm vle wè w nan travay lan, men travay sa se ladan w ap mouri. Ou gen vacation ladan l, ou gen 2 semèn vacation ou pa janm pran l. Rete chita, ah m konnen m pa vle pran vakans mwen kounye a, m ap gentan pran l. Epi sa w tande ou pa janm pran vakans, epi bow yo revoke w nan travay lan. Ou pèdi tout vakans, tout benefis. Antouka guys, m pale twòp, se te yon plezi m te ansanm avè nou. Pou moun ki pral fè konesans ansanm avè m pou la premyè fwa, paske m konnen gen anpil moun la ki pral fè konesans ansanm avè m pou la premyè fwa, ki pa konnen ki nèg nèg sa ye. Mwen se Fred, mwen m son realtor nan Florid, mwen son tax preparer, epi mwen m son credit repair expert. So nenpòt pwoblèm ou gen nan domèn sa yo, rele m pou m ede w. Epi, guys, it's summer time. It's summer time. Oh, wait, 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 ban m montre nou yon bagay. N ap pale de investment. Nou konnen Fred pap janm kache nou yon seri bagay. Guys, ban m di nou yon bagay. Nou konnen m gen de twa Airbnb bò isi an. Tande, tande, tande sa m ap di nou an. Nou konnen m gen de twa Airbnb bò isi an. Pou moun ki bezwen fè investment yo, ki pa konnen, oh, m te vle achte de twa Airbnb. Guys, m book. M book pou tout mwa jen an. M book pou tout mwa jiyè an. M book pou tout mwa out lan. M book, book. M tèlman wè m ap book vit, m moute pri an 350 dola pa sware. Gen nan yo m book, m moute pri an nenpòt 500 dola. M book, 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 book. Guess what? More money, man. Sa nou ret ap tann? Ou bezwen yon kay pou investment. Pa kite lajan sou akawont ou, man. Invest lajan w pou w fè lajan. E lajan k rale lajan, timoun. Tande sa m ap di nou an. Lajan k rale lajan. Ou gen kay deja? Achte yon lòt kay pou fè investment ou, zanman m. Pa kite kòb rete sou akawont ou. Gen kredi w, fikse kredi w, ebyen sa w tande an, man, pran yon lòt kay. Mete l nan investment, mete l nan Airbnb. Airbnb gen lajan, m pa ba w manti. M pa ba w manti, gen lajan ladan l. Ok? Airbnb gen lajan. Airbnb, w ap fè 10 000 dola pa mwa. M ka montre nou kote. Ti mwen. M ka montre nou kote lòt telefòn mwen an. M konnen Fred pa kache nou anyen. Fred ka montre nou. Chak mwa, m book pou 3 mwa, back to back. M pa gon grenn jou ki pa book. Mwen m sezi wè bagay. Donk m tèlman book vit e fasil, m santi m ta cancel tout order. M santi m ta cancel tout moun epi m re M santi m ta cancel tout moun epi m retounen mete moute pri an pou m rebook li ankò. Paske you know why, it's summer time. Tout moun ap vwayaje, tout moun ap vini Disney tou pre an la. Universal tou pre an la. Tout bagay tou kole. So sa w tande an, guess what? Booking. Smith, m ap rele w, m te wè apèl ou. So guys, men yon moun ap di m inbox me your number. Guys, m poko janm konnen Fred fè yon live pou l pa mete nimewo telefòn li anba live lan. Nimewo telefòn mwen pa janm pa la. E m toujou disponib. Ou ka rele m pandan w rele m nan. Yes, m ka fè yon live oubyen m ka gen yon kliyan, m pa pick up telefòn ou right away. But mwen toujou la. Voye yon text pou mwen guys. Petèt m nan meeting. M busy anpil. Si w voye yon text mwen, there's no way pou m pa retounen yon text ou guys. I swear. Ou ka rele m pa pick up call ou right away. But, voye yon text. Airbnb gen lajan ladan l. Airbnb gen anpil lajan ladan l. Ben se m ap di w, moun p ap di w sa. Moun ki p ap di w sa. Moun p ap di w sa. Yo pral di w, ah monchè m pa vle kite moun konnen afè m, ou konnen bagay sa. Airbnb gen afè ladan l. Antouka m ale, si w enterese rele m. Non lòt live ankò, n ap tande. Mezanmi, nou pa ban m love anba live lan. Nou wè tout enfòmasyon m ban nou. M ta ban nou enfòmasyon m sou. Epi menm love nou pa ban m anba live lan mezanmi. Menm gen 500 moun ki anba live lan mezanmi. M pa ka jwenn 500 ti heart yo. N ap dekouraje m. Lè nou pa mete love anba live mwen guys, nou dekouraje m wi. Nou fè m pa anvi fè live ankò, nou fè m pa anvi al Washington al dèyè enfòmasyon pou nou ankò. Nou fè m pa anvi al mande pou nou ankò. Sèl sa m mande, m fè tout tan mwen fè live lan, mwen pote tout enfòmasyon pou nou. Sèl sa m bezwen pou fè, peze ti bouton wouj lan, ban m love lan epi peze ti bouton share lan. That's all. M pa mande plis. M pa mande lajan, m pa mande anyen. Sèl sa pou fè, peze ti bouton wouj lan, epi peze ti bouton share lan. Antouka guys, se te yon plezi m te ansanm avè nou, e gen non mwen se Fred. Nan lòt live ankò n ap pale. Mwen renmen nou tout, e ke Bondye beni nou tout, ke Bondye gade nou tout, e bless fanmi nou. Ann al nan vakans. Love you guys.